Si ke w ap chèche antrènman pou w ka chanje travay oubyen ou bezwen kòb pou al nan lekòl pou w ka chanje travay ou pou w ka touche plis nan fiti an, gon nouvo pwogram ke yo fèk lage premye jiyè 2026. Nan videyo sa a, m ap ba w detay sou pwogram nan, Plis ke sa, m ap ba w on lis ki pwogram ki elijib pou yo resevwa kòb sa a pou leta ka ede w peye pou lekòl. Non pwogram nan se Workforce Pell Grant. Sa on Pell Grant ye, nòmalman lè timoun al nan kolèj, oubyen nenpòt moun k al nan kolèj, si w pa fè on sèten nivo de kòb, leta ba w kòb chak ane pou yo ede w peye pou kolèj lan. Kòb sa a se on kòb gratis, se pa prete w prete l, yo jis fè w kado l. Men, nòmalman, ou te sipoze al nan kolèj nòmal. Men sa yo fè apati de premye jiyè, yo fè sa k rele Workforce Pell Grant lan. Workforce Pell Grant lan di kounya ou pa oblije al nan kolèj, ou ka ale nan sa k rele vocational schools. Sa vle di yon ti lekòl ki tou kout pou aprann on sèl metye ke ou ka kòmanse on nouvo travay. So sa pou pwogram oubyen pou lekòl lan genyen pou l ka kalifye, fò pwogram nan 8 jiska 15 semèn. Maksimòm ke y ap ba ou se 7395 dola pou yo ede w peye pou lekòl lan. On lòt benefis ki genyen tou, ann di ou t al nan lekòl deja, ou gen yon bachelor's degree, nòmalman ou pa t ap kalifye pou yon Pell Grant ankò paske ou fin jwenn bachelor's lan. Men nan Workforce Pell Grant lan, si w ap chanje karyè, ou te mèt gen bachelor's, y ap toujou ba w kòb lan pou w ka peye pou nouvo metye ke w ap aprann nan. And ou pa ka itilize toulède. So sa vle di, si w gen Workforce Pell Grant lan, ou pa ka pran Pell Grant nòmal lan. Si w gen Pell Grant nòmal lan, ou pa ka pran Workforce Pell Grant lan. Kounya, ann gade kisa ki nesesè pou lekòl lan kalifye, and pandan n ap pale de kisa ki nesesè lan, m ap mete enpe nan metye ke ou ka aprann sou ekran an, gen de paj, so rete avèk mwen pou w ka wè toulède paj yo. Premye bagay, fò kou an 8 jiska 15 semèn, minimòm 150 è de tan, maksimòm 599 è de tan. Fò li high skill, fò yo peye w pi byen lè w fin avèk pwogram nan, and sa vle di se travay ke moun vrèman, oubyen sosyete an bezwen pou moun fè. Fò lekòl lan, sa k rele on accredited institution. Sa vle di lekòl lan anrejistre avèk leta a, so yo pa gaspiye kòb yo nan moun k ap fè ti lekòl shifty kote y ap gaspiye kòb yo. Fò lekòl lan tou, 70 pousan nan moun ki patisipe nan lekòl lan, fò ke yo fini lekòl lan. So sa vle di ou pa ka al nan move lekòl, fò al nan bon lekòl k ap asire ke ou gen yon bon chans siksè. And lè w fin avèk pwogram nan, fò pwogram nan peye on salè ki minimum, ki above median wage income. So sa vle di, si tout moun nan eta Florida a touche 35 mil dola, oubyen pifò moun touche 35 mil dola, lè w fin avèk pwogram nan, fò w ta touche plis ke 35 mil dola pou pwogram nan kalifye. Kòm nou fin pale de sa lekòl lan bezwen pou l ka elijib pou itilize kòb sa, ann pale de sa ou bezwen pou elijib pou itilize kòb sa. Premyeman, fò w legal nan peyi an, fò w gen sosyal sekirite. So, sa se yon bagay pou tout moun ta konnen nan moman sa. Dezyèm bagay tou, se ke fò w moutre ke ou bezwen kòb lan, w ap fill sa k rele on FAFSA, FAFSA, and se kote sa w ap met tout detay ou, and y ap gade si w elijib. Kounya, fò w chwazi on lekòl ki antre nan criteria ke m te ba w deja a. Sa vle di fò l apwouve avèk eta ke w ladann nan. And dènye bagay, ou pa ka gen masters, ou pa ka gen doctorate degree pou w itilize pwogram sa. So, non pa m se Steve Isidore. Si w aprann yon bagay, si w renmen sa m ap bay lan, peze bouton like lan, abòne a chèn nan. And si w konnen yon moun ki ta renmen fè yon chanjman nan lavi yo, pataje videyo sa pou w ka ede moun nan jwenn tout benefis ke peyi an genyen pou l ofri. Mèsi, pase yon bon jounen. Go ahead, switch the style up.